E konn tou sa w panse, sekrè k nan kè ou, tout emosyon ou. Ou se solèy ki te leve jou m, se ou k te fè m goute privilèj lanmou. Tou sa se te ou. Koulye a n ap janbe yon kafou, jan m wè la n p ap fè demi tou. S on lwa k sou teritwa lanmou, moun pa fòse nou. M pral aji kon yon moun grandi, menm lè nan kè m s on timoun piti. Yon moun pa dwe janm kenbe sa ki pa pou ou. Sa ki pa pou ou, non mwen p ap pèdi tan. Pa kote feblès mwen, toujou rete avè mwen. You don't want me. I already know. Pa kote feblès mwen, toujou rete avè mwen. You don't want me. Let me go. Mwen pa vle diskite, mwen jis wè w pa vle devwale. Ou kapab pran m pou egare, poutan m konn plis ke sa w panse. Pou valè koze n koze n koze, ou toujou di m ap egzajere. Pou valè pale n pale n pale, li klè ou p ap janm chanje, ni ou p ap janm di m laverite. Pa kote feblès mwen. Oh non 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 non, manmi cheri mwen. You don't want me. I already know. Pa kote feblès mwen. M pa vle pitye doudou. You don't want me. Let me go. Ay, si tout bagay fane, m p ap fòse w ni m p ap oblije w. Men se enpòtan pou mwen fò m mande w, gen kouraj pou di m sa l ye. Pou valè koze n koze n koze, ou toujou di m ap egzajere. Pou valè pale m pale m pale, mwen prefere ret pou kò m, olye se ou ki akonpaye. Wou! Klass e respè. Images Peter Pouchon. This week, happy Mother's Day to all. N ap di bòn fèt, m ap di bòn fèt a manman m tou, Rose. Point du jour, sa k ap fèt Caribbean Image kominote a, nou pral nan fèt drapo semèn pwochèn, Flag Day, May 18, nou konnen ke fèt drapo ap fete Akayè, fèt drapo ap fete nan Brooklyn, fèt drapo ap fete nan New Jersey, nan Connecticut, nan Miami. Sa k ap fèt kominote a, rete branche avèk Caribbean Image, detay sou zafè eleksyon nan peyi Dayiti, Premye Minis Lamothe, Prezidan Martelly, sa k ap fèt Konsil Fobè nan fèt drapo nan New York, sa k ap fèt kominote ayisyèn nan, rete branche anpil aktivite avèk Caribbean Images. Stay with us for a pause. Kreyòl, pitit li va konprann valè. Caribbean Images is a popular forum that is dedicated to provide news, entertainment, sport, political, and community issues. Our mission is to provide quality programming to the community. So, enpòtan pou n ede lòt. Depi famasi a ba w bon sèvis, kontinye al la. Si w pa rete nan zòn lan tou, famasi a fè free delivery. M di mèsi. I'm proud to be Haitian. M kontan Ayisyen m ye. M ap mache, m kontan se Ayisyen m ye. Depi 2014, Peter Pouchon ap fè bèl bagay nan Haitian Flag Day. So sipòte Peter Pouchon. Mèsi anpil. Bondye beni w. Ok. Images sa k ap fèt kominote a, Adult Daycare avèk Francis Narcisse nan Brooklyn, nan Foster et Farragut. Pou plis enfòmasyon, Mercedes Narcisse, Adult Daycare sa ou menm ki bezwen sipò, ou bezwen èd, ou konnen ke ou gen 60 ans et plus, se yon sèl non nan Brooklyn nan, Adult Daycare avèk Mercedes Narcisse. Nou konnen Mercedes Narcisse se yon militan, se yon fanm vanyan k ap travay, alò konnen ke drapo a te koud pa yon fanm, Catherine Flon, e nou pral nan fèt drapo semèn pwochèn kote selebrasyon. selebrasyon ap fèt nan Akayè, sa k ap fèt kominote a, alò n ap di gwo kout chapo a Mercedes Narcisse, e n ap di w tou nan pwogram sa nou gen Miko Levasseur, Miko Levasseur ki sipòte nou anpil, nou remèsye Miko Levasseur de Prime Care Pharmacy ki gen 2 lokal, youn nan Flatbush, youn sou Nostrand Avenue pou nou sipòte Miko Levasseur. Jetco Shipping di 2 vwayaj pou ann Ayiti avèk shipping cargo, se sa nèt. Jetco, Etienne Victorin remèsye tout kominote a pou sipò yo e n ap raple w tou Dany Legacy, Dany Dorestil ki gen nouvo lokal li nan Flatland e 84 fè konnen ke li remèsye tout kominote a pou sipò yo, pou tout jarèt ke yo ba li, yo te reponn an gran nonb nan biwo li. Alò, jounen jodi a, Dany Dorestil ap remèsye tout kominote a pou sipò li avèk Driving School, nou konnen ke se Great Legacy, Great Legacy avèk Dany Dorestil. Sa k ap fèt kominote a, anpil aktivite nan Brooklyn, fèt drapo toupatou, fèt drapo sou Ocean Avenue, fèt drapo sou Nostrand Avenue, fèt drapo sou Flatbush, fèt drapo nan Canarsie, fèt drapo nan Long Island, fèt drapo a ap fete grandyozman, 211 ane pou bikolò ble e wouj, sa k ap fèt kominote a, anpil selebrasyon. Pastè Nicolas, nou konnen ke trè byento nou pral gen Bishop Nicolas, gen Samuel Nicolas ki pral vin bishop. Alò n ap di congratulations pou Pastè Sam ki t ap fete anivèsè l semèn pase a la. Anpil aktivite, Caribbean Image, Claudel, n ap salye Claudel Aimé, se yon bon sipòtè Caribbean Image. Nou konnen ke trè byento nan fèt drapo n ap gen Preval, youn nan Preval yo k ap nan fèt drapo ki ap soti dirèkteman Kanada, k ap vin fè yon bèl prezantasyon nan fèt drapo k ap fèt nan Brooklyn. Fèt drapo a ap fete tou. Nou pèdi yon bon zanmi nou, Irène Labissière. Se te yon bon zanmi pou kominote karibeyèn nan, kominote ayisyèn nan, Irène Labissière. Nou ap miss Irène Labissière e n ap swete kondoleyans a Lele, animatè radyo Endepandans. Nou konnen ki bay anpil animasyon nan zòn Flatbush nan Brooklyn. Alò Lele, nou konnen ke w an dèy, manman ou, chè manman ou, pandan pou ta fete fèt manman, se konsa tou, w ap prepare antèman manman w, ou pral Florida. Alò n ap di w, nou swete pou tout bagay yo byen pase e konnen ke laprès la avè w, laprès nan New York la avè w, e Peter Pouchon avè w, Caribbean Image avè w. N ap di w kondoleyans a Lele. Nou konnen ke Lele se yon bon zanmi pou kominote karibeyèn nan, kominote ayisyèn nan. Caribbean Image, sa k ap fèt kominote a, se pwogram pa nou toujou branche, pa bliye foto, videyo, limouzin, DJ pou tout okazyon, pou aktivite, maryaj, gradyasyon, batèm, kominyon, nenpòt aktivite a, kenbe nimewo Peter Pouchon, 718 525 01 14, 917 468 52 19, on the web, Peter Pouchon, on YouTube, Peter Pouchon, on Facebook, Peter Pouchon. N ap pran yon ti pòz avèk Caribbean Image, se pwogram pa w toujou branche avèk Caribbean Image, nou rive nan Nassau County, nan plis ke 45 town nan Long Island, nou kouvri five borough a, e nan nèt la ou konnen ke nou patou an Afrik, toupatou, branche ap kontakte Caribbean Image an Ayiti menm menm menm, yo di Peter Pouchon kilè w ap antre an Ayiti pou vin fè pwogram nan an Ayiti, bon, n ap tann toujou lè prezidan Martelly di Peter Pouchon n ap tann ou. An atandan for now, n ap frape nan New York, New York, ekip New York la, nou avè w 100%. Caribbean Image, nou nan fèt drapo sou Flatbush, Keton, an fèt sa ap fete grandyozman, e sou Nostrand Avenue, Yoyo Family toujou monte pi wo, e n ap raple w nan Long Island, APA k ap fete, Kaye Solaj, tout ekip yo, nou di yo konpliman, tout moun k ap fete fèt drapo, gen enfòmasyon, rele nou nan Caribbean Image, pote enfòmasyon pou nou, n ap pataje l pou ou. Rete branche avèk Caribbean Image pou yon ti pòz. Stay with us. Toutefois, le président exprime sa préoccupation par rapport à certains acteurs qui veulent à tout prix empêcher la réalisation des prochaines élections et lui en faire porter le chapeau. Michel Martelly se veut prudent et appelle les concernés à faire preuve de conscience patriotique. Aujourd'hui, le président Martelly dit avoir déposé les gants de boxe et tend désormais la main à ceux qui veulent réellement voir avancer le pays. On ne peut qu'espérer que les rancuniers ne sont pas nombreux. that we can let everyone remember that we will be celebrating every year our Haitian Flag Day with Peter Pouchon of Caribbean Images on Saturday, May 17, from 3 to 7 p.m. So come on out and join us and enjoy some of this delicious cheesecake here at the Flatbush Katyn Market, 794 Flatbush Avenue, Brooklyn, New York, at the corner of Katyn Avenue. Remember, mark the date, Saturday, May 17th, from 3 to 7 p.m. Thank you and have a great day. Adios y hasta la próxima. Alelouya, alelouya. Pa bliye, 15 jen, Father's Day, 15 jen, chez Mireille Restaurant. Merci. Mèsi pou atansyon. Caribbean Image, n ap an fèt drapo sou Ocean Avenue. Anpil envite, n ap gen special guest, pwofesè Elden Nelson de Medguyvers, k ap ban nou yon gran rale sou istwa Dayiti. Nou konnen ke se yon pwofesè ki kapab gen anpil esperyans sou sa k ap fèt ann Ayiti. So, se vini pou nou vini nan fèt drapo samdi 17 me, Ocean Katyn, Flatbush Katyn Mall, se la gran selebrasyon fèt drapo ap fèt de 3 zè pou 7 è apremidi. Caribbean Image, n ap gen pwofesè Greg Durandis tou de Help Community Center, ki se yon pwofesè nan public school nan New York, ki ap la tou. N ap gen anpil aktivite kiltirèl nan selebrasyon fèt drapo sa, pou nou pa rate okazyon. Samdi 17 me, nan Flatbush Katyn, nan Flatbush Katyn Mall, se patwone avèk CACCI, Caribbean Chamber of Commerce, e tout aktivite yo. N ap remèsye Miko Levasseur, Prime Care Pharmacy, n ap remèsye Guarino Funeral Home, n ap remèsye tout moun ki bay patisipasyon yo, n ap remèsye vis prezidan komite a tou, Mikado, nou konnen Mikado ap travay pou fè drapo sa yon gran siksè, tout lòt ekip yo, tout moun yo, Bernard, n ap salye w tou, nou remèsye w pou patisipasyon w nan fèt drapo sa, tout ekip yo, n ap remèsye Doktè Kechel Massy pou sipò li, n ap remèsye Chez Mireille Restaurant, e n ap raple w Aromac Shipping, pou nou pa janm bliye Aromac Shipping ki fè cargo l Ayiti 2 fwa pa mwa, machin ou rapid rapid pou Ayiti. I wanna thank you all for watching. Peter Pouchon, your host. Until next time, thank you for watching. Happy Flag Day, Happy Mother's Day. Peter Pouchon, ou menm ki pèdi yon fanmi, n ap di w kondoleyans, k ap fete, n ap di w bòn fèt. Peter Pouchon, until next time, thank you for watching. Good night.